sizon, san sizon. Ou plen rad, wi. Ki fè manzè gen rad? Pa kite dwèt la move, non. Non, m pa kite dwèt la move. Oh, cheri. Cheri. Paske rad la anmède m anpil. Ou fè fre konsa jodi a. Men depi lè a rive la. Pa ka pale malgre. M pa anvi ale non. Yèswa tèlman fatige mwen. Cheri, ou konnen lè m ap ba w plezi, se plezi m ba w, cheri. E finalman, ou konnen kounye a la m nan vakans la, m ap koule vakans la. Ou konnen kote w nan vakans la, se lè sa m pran ti rilaks mwen ansanm avè w. E sa k pi etranje a, e mwen lè m nan vakans, ou menm ou sibi ap travay. Lè w nan vakans, Ah, bagay la pa bon konsa. Monchè cheri, lòt ane k ap vini, se ant n ap mande vakans lan menm lè pou n ale Ayiti, pou n al pase tan nou. Oubyen tou m vag travay la. Vag travay la, cheri, m pa ka vag travay la. Se nou pou n viv, pou n fè tout pwojè pou nou viv. Anben, m ale mwen. Lè a fin rive la. Ya, pòte w byen, cheri. Ebyen, pa gen pwoblèm ankò. Dakò, pran swen de tèt ou, wi. Ok, ou menm tou. M te fè manje la, wa manje. Ebyen, ok, cheri, m pa gen danje, non. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. A pli ta. Ciao. Ciao. Chache, ti mesye sa yo bay plezi wi. Staff Ton Sid sa, mwen renmen gade ti istwa yo la toujou bèl. Kèt, an menm tan tou pandan madanm nan sòti la, fò m ta tou rele lòt chòdye a, malgre m konnen mwen renmen madanm nan se vre, madanm nan renmen m tou men fò Frape yo! M ba yo bri la paske yo poko ap vin la. Allo chérie. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm? Ou konnen, poze tèt frèt, ou konnen m nan vakans la, m ap boule vakans mwen. Non, m lakay la la, m just poste tèt frèt mwen. Sa w panse? M panse se t ap yon bon ide, mwen pandan m chita la m ap panse ansanm avèk ou, m di si w te ka vin la, paske madanm nan sòti la, l al travay, e ou konnen, plezi m te ba w lòt jou a, jodi a la m gen règ tan devan m pou m ba ou l pi byen ke sa lòt jou a. Non, non, p ap gen pwoblèm. E se yon moun depi l pral vin sot travay tou, dèfwa l toujou rele m pou l di m si m ap prepare yon ti bagay pou li, ou konprann, dèfwa l konn vrèman fatige. Non, pa gen danje. Ebyen, si w tou pre alò w ka. Wi, m ap tann ou. Ya, ou sonje nimewo a deja. Ebyen, oke, dakò, tchaw. Dakò, cheri. Oh, lòl! Wow, Creole music. Byen pase la. Solisyon se sa, ke l ale. Ou bay twòp kou non. Bon, gen moun nan pòt la. Kilè se pral la? Ta sanble chòt. Ale. Wi. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm? Anfòm? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm, ou wè jan m te di w la, se ke madanm nan pa la. Mèsi tout bagay ke la, se yon moun jan m te di w sa deja talè, se ke se yon moun, depi w wè l al nan travay, lè l ap vini, l toujou di m men kòman, kilè l ap vini. Kilè l ap vini. Sa vle di met tèt frèt. Ou sonje lòt jou m te ba w yon bon sèvis? M pral byen jere w. W ap pi byen jere m. Bagay serye. Serye, m renmen sa. Lage sa, wi. Jodi a, kay pou nou san mank, cheri. Nou pral fè lòbèy. Ay, ay, ay. Ou mèt chita, ou mèt chita la. Cheri, ou konnen mwen, lè m ap ba w sèvis, se sèvis ke m bay. Ou konprann? Sa vle di, ou konnen se sèvis ke. Nan kou w te ale pou t al aprann bay sèvis. Ay, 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 cheri, bon mwen. Yo gentan mande m kòman m ap touche yo, tèlman yo konnen m fò wi men. Voye pale pou pawòl ou. Bon cheri, ann di kay pou nou la, ou konprann, kay pou nou, mete w alèz, mete w tèt frèt, paske mwen, madanm mwen se madanm mwen, m konn kòman l fonksyone. E lè l ap vini, l ap ban m yon bon kanmenm, epi m gentan konn nan kilè l ap vini, m ap gentan fin ba w bon sèvis, epi one love. Enben ok. Yeah? Mèsi Senyè. M fatige, m swaf. Mwen bezwen lè a. Li kite televizyon an tou ouvè. M renmen gade ti feyton sa. Yon bèl ti feyton wi, ti feyton sa ye vre. Sa mwen m konn gade. Men lè ap dòmi m ta fèmen tele a. Tele sa tou pa gen pi, e rimòt la pa gen pi. Swaf la, m ap pran yon ti dlo pou m bwè. Konn sa k gen nan frijidè sa la. M swaf la sa m di konsa. M bwè l avè li tann renmen sa pa pot yon ti gout ba li. M ap bwè yon ti ka, m ba l yon ti ka. Ay, Dios mío. Mirak, m pa rele jodi a m ap vini non. E pa Darina? Se pa, cheri, sa w wè a, se pa sa. Wi, te m fèmen pòt la. Cheri, sa w wè a, se pa sa non. Jis li pase vizite nou la. Darina, tann dat m pa wè w. Epi se kounya. E genlè se pa bon w te vin wè tou non. Mezanmi, konsa pou moun gen zanmi. Non cheri, sa w pa wè a, Darina li pase wè nou, se yon bon moun. Konprann, li pase wè nou. Men se pa konsa pou l fè l. Li te dwe rele m di l ap vin lakay la. M pa janm wè se kounya la m wè l nan pozisyon sa la m wè l. Li pa fè anyen ki mal. Genlè se paske w wè cheve l gaye a cheri. Bon, ranje cheve w Darina. Bon timoun Darina ye wi. Bon timoun, e pa manti. Ranje cheve a. Darina nou te nan anyen? Anyen non. Nou pa nan anyen. Nou pa nan anyen cheri, se pase l pase wè nou. Eben, jan nou ye la, m pa konnen paske mwen fò m mete m nan pozisyon. Sa w pral fè la cheri? Non se yon krèy nou vin fè, pa krèy n ap fè? Krèy cheri. Non mwen non se krèy n ap fè. Mwen m ap fò m degaje m pou m al nan krèy la tou cheri, pa gen pwoblèm. Oh cheri, sa vle di ou pran sa pou yon krèy? Ou enben, e krèy sa rele wi. Antoulèka sa m manke, m bliye m pa t achte. Si m te konnen m t ap vin jwenn nou konsa la m t ap tou pase achte yon fo. Kounye a m pa jwenn yon fo sa m ap oblije distrè m avè Darina avè l. Se yon krèy, avanse avanse. Mwen bay nou, e pa krèy nou bezwen fè? N ap fè krèy. Darina ou nan krèy la? Ebyen. Epi li pa ka ba nou krèy la non, mwen m se yon madan marye, se pou m devan. Kounye a li menm l ap dèyè epi pou nou fè krèy la. Ebyen Dana ou oblije reziye w. Epi an palan, konbe, sou konbe w ye la? On sèl la? E mwen menm m pral ba w on sèl la avè sa tou. Darline, w ap fè sa vre cheri? Ou pa konn sa yo rele krèy? E si Darline vin lakay mwen la, m pa konnen. Cheri pa gen pwoblèm. Si se krèy la w vle, cheri nou oblije fè krèy la mwen m nan mitan nou.